Egzakteman. Nou vin kanpe devan katedral la la. Nou wè Moïse Jean Charles antre nan la. Mwen m pa byen konnen non. Se yon moun ki di m men Moïse Jean Charles antre nan la. Ariel. Ariel ankò. Mwen pa konnen. Na eskize, na eskize. Ariel. Ariel ankò. Premye minis. Premye minis la. Premye minis la. Lè nou rive Sena yo ofri oubyen nou mande yo, yo imilye nou. Se pou Ariel oubyen lè l soti la pi bon nou kòb nou fè komès an nou, oubyen li voye nou lekòl, oubyen li pa kite nou soti nan lari a ankò. Donk se nan lari a. Paske sa k fè nou vin kanpe se la nou pale, chèf yo ap imilye nou devan yo pa vle kite nou al pale ak Ariel anndan. Lè nou te wè la solèy la ap boule nou la, si tande nou te la solèy la pa t ap boule nou. Chèf yo pa vle kite nou antre nou al pale ak Ariel. Lè Ariel soti la, ou pale a misye? Non mwen si Ariel ap pran mwen di sa Tonton Dipè map fè la pou yal avèm nan. Sa Tonton Dipè wap fè? Di sa Tonton Dipè map tou kite lari a yon fwa la non nou dim gran nèg. Ok, kisa nou bezwen yo fè nan lekòl yo pou nou lè nou ale lekòl? Nou bezwen pi bon nou manje, pou y achte liv pou nou, pou y achte rad pou nou. Mwen si ton ti tablèt an y ap ban m pou m bliye lari a, se pou y ban mwen. Ou menm kòman ou rele ou menm? Kòman ou rele? Mwen m rele Kemsi. Kemsi kòman? Belfò. Kemsi Belfò. Ki laj ou genyen? Mwen m gen 12 an. 12 an? Depi ou fèt e nan lari ou ye? Depi ou fèt e nan lari ou ye? Wi, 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 nan lari n ap dòmi. M ap tande w. Kisa nou vin kanpe devan katedral la? Nou vin kanpe la paske granmoun nou pa gen èd pi ban nou. Nou vin kanpe la si te lekòl y ap voye nou, pi voye nou lekòl pou nou fin ak bagay lari sa. Si te kòb y ap ban nou pou nou fè pou nou remoute komès an nou. Paske gen bòs ki sou boulva depi yo fouti vwayaje, lè nan ofri yo kisa n ap fè, yo imilye nou. Si tou ti kòb y ap ban nou pou nou fè komès an nou oubyen lekòl y ap voye nou, pi voye nou lekòl. Depi kilè nan lari a? Ki travay ou fè? Ki travay ou fè? Men mwen men sa m ap fè, men li. Depi kilè? Mwen nan lari a depi a 6 an, men li. Ou poko janm al lekòl? Non mwen m ale lekòl soulye m manje anba lè m al avè l, lè m mache avè l li brile m, se sa k fè m pa ale. Nan ki klas ou te rive? Nan katriyèm ane. Kote manman w, kote papa w? Papa m mouri, manman m la. Donk ou mande Ariel pou retire w nan lari a? Wi, si tout soulye a pa achte mwen pou m al lekòl pou fè sa mwen. Nou konbyen ki nan sitiyasyon sa? Nou konbyen ki nan sitiyasyon sa? Ok. Pèp la te di yo pa t ap kite Ariel vini nan Ayiti a la. Kite l vini alèz Okap la, Okap la, Okap la. M ap mande w poukisa nou vin kanpe devan katedral la la. W ap di egzakteman sa w bezwen. W ap di poukisa w vin la. Ann ale. Pèp la te di, pèp la te di, yo pa t ap kite. Kite yo pale. Tann mwen, tann mwen. Tann mwen, tann mwen. Kite l pale nou. Kounye a, ou menm, m ap tande w. Sa w di a. Pale non. Sa w mande yo menm? Sa w mande yo menm? Kisa w bezwen yo fè pou ou? M bezwen pou Ariel voye nou lekòl. Li bezwen voye nou lekòl, li ba nou manje, n ap dòmi nan lari. Pa gen moun k ap voye je sou nou. Pa gen moun k ap ba nou goud lè nou ap mande yo joure nou. Depi lè nou nan lari a? Depi lè m gen 5 an. Ki aj ou gen kounye a la? Ki aj ou gen kounye a la? M gen 14 an. Ak manman w ye? Wi. Ou poko janm al lekòl menm? M te lekòl yon chanèl leta kraze. Men ki aktivite ou fè nan lari a? Mande. Ou dòmi? Nan lari. Nou konbyen ki nan sitiyasyon sa a? Nou plizyè, nou pa konn nou plizyè nan lari a. Nou pa konn piti nan lari a? Nou pa gen bann pou pale men. Nou pa konn pati nan lari a? Mwen tout mak sa yo, nèg la ki fè nou sa. Ak kisa ou fè sa? Tout jilèt, pa pou.